Kiyès ou ye Show! Kiyès ou ye Show! Kiyès ou ye Show! Kiyès ou ye Show k antre lakay ou la, pa bliye al abòne avèk chanèl nou yo. Anpil love pou nou. Pou yon lòt fwa ankò jodi a nan Kiyès ou ye Show nou avèk yon gwo atis, mwen menm m konnen l sou non Ti Blan. Èske ou ka di kiyès ou ye? Yow, m ap salye tout moun avan m kòmanse e m ap felisite w pou kouraj ou, pou show sa w ap fè a, se yon show ke m renmen depi l lage m toujou ap bay love la e m ap salye tout sipè branche k ap gade show a e m ap ankouraje yo pou y al abòne avèk chanèl la, pou yo ba nèg la love la. Pa bliye map di yo pou al abòne avèk chanèl Mondez yo pou yo ankouraje w kòmsi nan sa wap fè a man. Tou senpleman m se Frenel Marcellus ok. M fèt Gantye, map salye tout moun Gantye, Kwadèboukè, Pòtoprens, Fòparizyen, map salye tout moun e map di w kouraj man. M konn bagay yo pa fasil, m swete w kouraj nan sa wap fè a. Ok, ba nou ba nou non 3 lekòl ou pase. Oh, m pa pase anpil lekòl non. M pa pase anpil lekòl. M te fè etid primè m nan lekòl miks evanjelik de Boukandris. Epi, m t al fè, m pa raple m menn. M pa raple m. Nou kite sa, ok? Ok. Ou pran kou nan men fanm deja? Ah! Yo, m se yon nèg ki tèlman move, m pa kwè yon fi pral ban m kou. Ou konprann? Paske m pa renmen sa. 3 aktè prefere w? Aktè prefere m. M renmen MK anpil. E Jeff 3 wa tou m renmen misye anpil. E kiyès ankò m te ka di? Wa, m pa wè lòt ankò non men. E Panch, m apresye misye. M apresye misye, nèg sa ap fè ti efò. Ok. Yon manje ou ka fè pi byen? Oh! M pa konn fè manje menm men. Manje m ka fè pi byen, e m ka fè ti espageti, menm si l p ap gou anpil, e m ka fè ti sòs pwa. Ou wè sòs pwa? M bon anpil. Pwofesè sòs pwa. M bon anpil. Ok. Si w ta bare yon vòlè lakay ou, kisa ou t ap fè l? Si m ta bare yon vòlè lakay mwen, kisa m t ap fè l? M t ap still, e si l gentan pran yon bagay epi m gen kòmsi sa l pran m gen lòt ankò, m t ap di yo li mèt ale apre sa m pa ta swete l fè sa ankò. Ok, si w ta gen 150 mil reyal, ki depans ou t ap fè avèk li? Yo, 150 mil reyal, m t ap achte yon kay men, m panse sa m t ap fè, oubyen m fè yon biznis avè l ki ka ede m. Ok, ki peyi ou ta renmen ale ladan l nan moman an la? Ay, peyi m ta plis renmen ale la nan moman la, an Angletè. M renmen l anpil, m ta renmen vizite l. Ok, 3 bagay ki ka fè w pa tolere yon fanm. Waw! Konn fanm yo nou pa ka kòmsi twò bay yo anpil men m ka bay twò bagay. E 3 bagay. M se yon nèg ki jalou anpil premyèman. M jalou anpil. Si pa egzanp yon fanm ansanm avè m, m pa ta renmen pou l ap tchipa avè yon lòt nèg. Si nou pa ansanm ankò, l ap di m ke nou pa ansanm ankò, nou bay vag. E paske m jalou anpil. Epi lòt bagay ankò, fò fanm nan kòmsi pwòp. Fò fanm nan respekte moun anpil. Konprann, depi yon fanm gen respè, m kwè ke m prè pou li menm. Ok, ki dènye fwa ou bo yon fanm? Ou konnen, m toujou fè ti bo m wi, ou konnen. M gen madanm, m toujou fè ti bo m. Konprann? Menm si nou pa fè l souvan akòz de tan, men gen fwa m fè l. Ki laj Frenel? M gen 28 an. Ou manje chat deja? Yeah, m manje. Èske Frenel konn danse konpa? Yo, m renmen ti konpa. Malgre m pa bon nan danse, men lè m ap fè ti ploge m, se yon bagay gade, m fè l byen wi. Pen ak ze ou makawoni? Pen ak ze. Ki pi gwo kòb ou fè deja nan bòlèt? Bòlèt fin avè m wi menn. Bòlèt fin avè m. E pi gwo kòb m te fè yon lè se 1500 riyal m kwè m te fè nan bòlèt. 1500. M panse sa. Si w ta gen yon pitit gason, kòman w t ap rele li? E pa si m ta gen, m gentan gen yon pitit gason deja ki rele Lucas. Ki relijyon w? Pwotestan. Yon mesaj pou prezidan Ayiti a. Yo, sa m te ka di prezidan, m panse ke Ayiti nan soufrans la menn. Ou konprann sa m di w? M ta renmen pou jèn yo ki vwayaje, retounen Ayiti, al fè yon bagay tankou sa w ap fè la. Sa w ap fè la se yon gwo bagay li ye. M felisite w pou kouraj ou. M panse si Ayiti ou t ap fè sa, ou t ap santi w plis alèz paske w nan peyi w, w ap fè yon bagay serye, ou konprann? M ap di prezidan pou l tande moun ki vote l yo, epi Sa pèp la mande a pou l fè l. Poukisa ou chwazi jwe sinema? Paske m remake se yon bèl bagay li ye, m feel li anpil. E m panse ke se bagay sa k ap fè aktyalite nan moman an e se sa k fè m chwazi fè l. Ou gen madanm? Yeah, m gen madanm. Chwazi yonn nan aktris sa yo pou jwe yon sèn. Widiana, Anne epi Fednaelle. Ooh Aktris sa yo, m apresye 2 aktris ladan yo ki se Fednaelle avèk Anne. M panse se 2 medam sa yo m t ap chwazi men m jwe yon bagay avè yo. Kite yon mesaj pou jèn parèy ou yo k ap pran wout Meksik la. Yo, e sa m te ka di jèn yo, so, kisa m te ka di jèn yo la? M te ka di yo, lavi p ap fini, ou konprann sa m di w? Menm jan ke yon jou ou te moute avyon ou vin isi a, m panse ke yon lè kanmenm ou ka kòmsi gen viza nan men w. Peyi ou bezwen ale w al vizite l. M panse se sa, pou yo pa touye tèt yo pou lavi a. Ki pi gwo pwoblèm zanmi w toujou gen avèk ou? M pa kwè m gen yon zanmi ki gen anpil pwoblèm avè m non. M pa kwè sa. Mwen menm avèk zanmi yo toujou cool, nou relax, epi tèt frèt. Ban nou yon mizik Gregory fè ou renmen. Waw! Yo, m pa m kwè misye te fè yon mizik lè misye te pran wout, t ap pale de afè Ozetazini, bagay wout la. Se yon mizik m apresye anpil, ki gen yon pakèt bèl pawòl ladan l. So, m apresye mizik sa anpil. Èske gen mistik nan biznis sinema a? Wè, m panse genyen, genyen, malgre kòmsi ou konnen nou fèk kòmanse e gen de bagay nou poko ka fè. M panse bagay sinema se yon bagay ki gen mistik anpil. Ou gen tatou sou do w? Yo, m pa gen tatou non, men pwojè m fò m al fè yon tatou, m gen, m renmen tatouaj anpil. M pral fè youn nan chak men m. M renmen l anpil. Ok, ban nou 3 rapez ou pi renmen. Ayy! Sa m te ka di? M pa tande yo non, m pa tande rapez yo non, m pa tande yo. M pa kwè m ka chwazi youn ladan l. Aprè sinema ou fè, kisa w fè pou viv? Yo, m travay, ou konprann sa m di w, m travay e m gen pwojè m toujou k ap kòmanse, m panse ke pou ane a, paske m poko mansyone, e m gen yon bèl mizik m pral sòti. M espere kòmsi sa k pral fèt la fè chimen l, m panse se sa ye. Ok, Ti Joe oubyen Reginald Cangé? Yo, Ti Joe, m renmen l anpil. Konprann sa m di w, se nèg m renmen lè l ap chante, malgre yo di nèg la pa yon gran chantè, men l chita, l konn sa k rele mizik la, l chita sou li byen. Men lè w ap tande Reginald Cangé, se yon bagay ki ekstraòdinè. M panse menm si w ap dòmi, w ap reveye kanmenm. Si w t ap konte fi, ou t ap depase 20? M pa t ap depase 20 non, men m fè ti bagay tou piti. M fè ti bagay tou piti. Men m pa rive nan nivo sa. Ok. Ban nou 2 atis nan nouvèl jenerasyon an ou pi apresye. Atis fi oubyen gason? Fò w mansyone yo paske m renmen anpil atis. Gason. Yo, m di w sa deja, atis m plis renmen e fason e ou konprann sa m di w paske m renmen yon nèg ki nice anpil, ki rive sou piblik la, ou wè sa m di w la. M renmen Reginald Cangé anpil, se yon nèg m feel anpil. E kiyès ankò? Yo nan nèg ki cool. M renmen Ti Joe menn. Misye gon fason misye rive sou piblik la, se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. M renmen 2 nèg sa yo anpil. Bay yon konsèy ansanm avèk kameramann k ap filme show a la. Yo, so, kameramann nan, m ka fè yon ti gade tou piti. Kameramann, m di w bon travay epi yo, m toujou ap fè bèl bagay menn, bravo, m bat bravo pou ou, felisitasyon menn. Kontinye fè sa w ap fè a byen menn. Anpil love. Wi ou non, ou fè lanmou ak 2 fi deja? M pa fè l non, men m tande l gen feeling ladan l. Tout bagay m tande gen feeling m ta renmen fè l m wè si l bon. Men m pa fè l. Ba nou adrès kote Frenel rete. Oh, m pap ka bay li non, ou konprann sa m di w, m pap ka bay li. Men m ret tou pre a, m panse ou konnen. Ok, kisa manman w reprezante nan lavi w? Yo, chak fwa m pale de manman m, m santi m tris anpil paske m gen nenpòt 8 an la m pa janm wè l. E mwen renmen manman m anpil men. Yeah, depi m, kilè sa? Tou avan m ap panse a manman m, menm manje m pa ka manje, m tankou yon timoun piti. Pou tèlman m anvi wè manman m. M anvi wè l anpil e manman m se kè m. Ok. Èske w konn nan ki show ou ye la? Yo, show sa, se yon show move la, yon show e show kiyès ou ye, ou konprann sa m di w la, show sa se yon show m apresye anpil, kiyès ou ye show man. M panse show sa se yon bagay kòmsi pou tout jèn isi a met ansanm pou nou fè show a moute, al abòne avèk chanèl nèg yo, ba nèg yo love la, Monde des Héros, ba nèg yo love la, m panse se sa. Bay yon konsèy ansanm avèk staff Monde des Héros a. Yo, Monde des Héros, te m gade nou an je pou m pale avè nou, paske fò m gade nou. E m di nou mesye, nou konnen tout sa k ap fèt pa fasil. E ou konnen nasyon ayisyen an se yon nasyon ki difisil pou apresye yon seri de bagay. So gen de bagay n ap tande ki p ap fè nou byen. Men lè nou tande l, fè kòmsi nou pa tande. Ou konprann sa m di w, travay met tèt ansanm. Si w nan gwoup la kòmsi fè yon bagay nou pa apresye l, di nèg la sa. Pa tann nèg la vire n ap pale sou li, m panse se sa k ka fè gwoup la kraze. Antouka mesye, m swete nou met tèt ansanm epi fè bagay serye. Ki dènye fwa ou bat yon fi e poukisa? M kenbe sa, m pap di l paske m pa renmen bat fi non, m renmen fache. Se pou fache a m gwosè anpil. E men m pa renmen leve men sou fi. Bay yon konsèy a staff ou ye a e pote yon konsèy pou mond dè zewo. Enben ok e staff m ye a se yon staff ki vrèman relax, ou konprann sa m di w. M swete pou nou met tèt ansanm pou nou fè de bagay ki pozitif, m panse se sa. Malgre ou konnen chemen an gen koub ladan l, m panse ke pozitif a negatif se bagay ki toujou mache ansanm. E m panse ap gen sa kanmenm. N ap met tèt ansanm pou nou fè sa nou bezwen fè a. Bon, dè zewo m di nou deja mesye met tèt nou ansanm paske n ap fè yon travay ki vrèman ekstraòdinè, yon travay ki trè enpòtan. So, m apresye sa n ap fè a. Met tèt ansanm, pa tande kòmsi moun pral di nou men sa lòt la di de nou. So, se met tèt ansanm pou nou fè yon bagay. M panse se sa. Ok, e se la nou mete yon tèm e nan show a. Mwen menm pa mwen m gen gwo salitasyon ansanm avèk kameramann nan ki toujou la, ki kenbe k pap lage nan tout sa n ap fè. E mwen menm map priye Bondye chak jou pou Bondye ka mete yon bagay nan menn. Felisitasyon Rada de son. E se la nou mete yon fen nan show a pou jodi a. Mèsi ansanm avèk atis Frenel. Enben ok avan show a fini map salye 2 moun, map salye Dayou, map salye Ti Tony e map salye, m gon pil moun poum salye, m salye tout zanmim yo. Kameramann, m salye w. E m salye anpil zanmim, m salye Love ki se staff mwen nou jwe ansanm. E m salye tout moun. M salye w menm espesyalman k ap fè yon bagay serye. Epi se sa. Epi kameramann, anpil love pou ou man, anpil love, bon travay. One love. Kiyès ou ye? Kiyès ou ye show k antre lakay ou la. Pa bliye al abòne avèk chanèl Negro. Anpil love pou nou. Kiyès ou ye show? Kiyès ou ye show? Kiyès ou ye show? Kiyès ou ye show k antre lakay ou la. Pa bliye al abòne avèk chanèl Negro. Anpil love pou nou.